lè l te nan peyi sa wi nèg. Ah, m sezi. M etone baz. Oh, yo m sezi papa. Ah, wè sa nèg. Wè, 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 lè l vin tou de kote m nan nèg a. M di, a pa bezwen, a pa bezwen m regle sa nèg. Avan m di w sa, ou pa konnen yè swa gwo aksidan fèt baz. Aksidan wi? Oh, ki kote men? Anba men. E machin ki pase sou moun. Moun nan manke mouri baz. Manti monchè, kòman li manke mouri? Li mouri oubyen? Manke mouri m di w baz. Li mouri papa. Manke mouri. Bon, pou yon machin pase sou moun li pa mouri. Li mouri papa, li mouri, m pap dakò. M pap dakò avè w, li mouri baz. Ok, ok, men Ti-Rod ap vini anba wi. Oh, oh, ok, men Ti-Rod, ok, men Ti-Rod, m pral mande Ti-Rod. Ay, m konnen Ti-Rod pap ban m manti. Moun nan mouri menm. Vini, vini, ou mèt vini, vini men. Men, se di k ap pale ansanm avè m. Yo, bon, kòm ou konnen, misye ki parèt la, li di m konsa ke yè swa yon machin pase sou yon moun. Misye di li pa mouri. Yè swa, wi, yon machin pase sou yon moun. Yo, li ka pa mouri, wi, baz. M pap ba w manti. Kòm se yon machin ki frape, li ka pa mouri. M pap ba w manti. E sa m ap di w la? Tande, tande, tande. Yon machin pase sou moun, li dwe mouri. Kite misye pale. M pap ba w manti. Roxen, si se yon machin ki frape, li ka pa mouri. M pap ba w manti. Si se yon vwati, li mouri frèt. Kòman vwati a?